gen dè jèn tou. Komisè Muscadin, nou wè gen yon operasyon ke w mennen la, gen yon machin ki t ap pran lafwit. E ban nou plis detay, kisa bagay la ye egzak? Jounen jedi a, nou t ap woule sou wout Fòlènèg la. Depi Pemèl, e gen yon machin ki t ap swiv nou, se te machin sa a. Lè machin nan ap swiv nou, l ap swiv nou, nou rive jis nan vil Fòlènèg avèk li. Arive yon kote, nou desann nan vil Fòlènèg. Lè nou desann nan vil Fòlènèg, menm kote a machin nan fè bak. Li fè bak, nou kouri dèyè li. Li gentan rale bak, misye devye nou, misye kouri, misye pran lafwit, epi nou kouri dèyè misye jiska vil Miragwàn. Men nou te gentan rele, nou fè bloke di kote de Bèkin, de fason pou misye pa kapab kite vil la. Apre anpil kout fil, popilasyon fini va rele nou, yo di nou ke yo jwenn machin sa a. Pou lapèn, machin sa a nan fè bak pou anpeche ke m pran l, li kraze 2 machin e plizyè nèg motosiklèt sot tonbe podyab, nèg sa yo, yo lopital. Donk pa kont, jodi a la, popilasyon an jwenn machin nan la, e kòm gen yon otorite di kote Daken ki te rele mwen, ki te di m ke li konn kondiktè a, li di misye pa gen pwoblèm, sof ke kounye a la, nou kanpe la, n ap tann kondiktè a vini pou l di m ak kiyès ke l te ye. Men sof ke li di m te gen kondiktè a li konnen l, men lòt moun ki te nan machin nan yo, li pa konnen yo. Donk kounye a la, fò mwen jwenn kondiktè a pou l di m poukisa l kouri, ki rezon li genyen ki fè l kouri. Men komisè, èske w te gentan wè plak machin sa a? Machin nan te gen plak, ipso facto, nèg yo antre la, nèg yo gentan rache plak la. Yo rache plak la, yo pran kle a, epi yo abandone machin nan, epi menm papye machin nan yo gentan pran tou. Ok? Men èske nèg sa yo, se de nèg ki ta vin fè de choz, kòm kwa de bandi san fwa ni lwa, oubyen se kwa? Kòman w jistifye sa? M pa konn sa yo te vin fè. Men sof ke si m te si e sèten ke nèg ki ladan l la yo se bandi, yo pa t ap gen chans echape. Paske zam nan men m nan t ap fann yo ak kout bal. T ap fann nèg yo ak kout bal. Men daprè ou menm, poukisa nèg yo kouri? Ah, m pa konnen. M pa konnen, sof ke nèg yo kouri. E mwen menm, te gen anpil moun nan mache a, nou te pou evite gen lòt moun ki viktim, lòt moun blese, nou te oblije chwazi pouswiv nèg yo pito. Men finalman, nèg yo se la nèg yo antre, di kote de Fort de Nègre, anfas legliz, anfas lopital la. Donk, popilasyon an rele nou, yo jwenn popilasyon an, yo jwenn machin nan. Ok. Donk, gen yon otorite nan vil Aken ki di m ke li konn kondiktè a. Aktyèlman la, li rele kondiktè a. M ap tann kondiktè a vini pou l di m egzakteman de quoi il s'agit. Men nou wè machin sa gen anpil tou bal sou li. Sa k pase menm? Bon, anfen, nèg yo t ap kouri. Pwobableman nèg yo genlè t ap eseye tire. Konprann? Nèg yo kouri, yo pran lafwit, fò m konnen. Ok? Nèg yo rache plak machin nan, nèg yo kouri, yo abandone machin nan la. Men nou konnen ke nou konnen ke gon pakèt moun k ap kouri kite Maryani, Kafou, Kafou Fèy, e tan dot zòn nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. Pou m di w byen, machin sa se machin e yon tip ke m konnen trè byen, m poko bezwen site non l, misye te detache avèk yon ansyen komisè an chèf di kote d'Aken. Ah, ok, ok. Misye te atache avèk yon ansyen komisè gouvèneman Aken. Ya, misye te detache a nèg la. Misye te nan do nèg sa. Kòm sekirite. Kòm sekirite. Donk, jodi a, m pa konnen sa misye t ap manniganse dèyè do m lan. Sof ke misye wè, misye kouri, misye lage pye li. Bon, e li konnen egzakteman de kwa il s'agit. Men sof ke misye pa t pou kò l nan machin nan. Misye gen lòt moun ki t avèk li. Popilasyon an te mande ban mwen. Men èske pa gen okenn lòt moun ki ta bay opinyon kòm kwa ke se ta tantativ yo ta fè pou ta asasine w kèlkonk? Ah, m pa kwè sa. M pa kwè sa. Antouka, sof ke m la, men m ap tann nèg yo. Fòk mwen jwenn nèg yo. Fò w jwenn yo. Si m pa jwenn nèg yo, m pral chache yo. M klè avèk yo. Si m pa jwenn misye, m ap chache misye. Men komisè, ou pa konn kote yo ye? Non, men m konn misye. M konn mèt machin sa. Men ou pa panse moun sa ka al lopital paske nou wè machin nan gen tou bal? Non, li pa lopital. Li pa lopital. Misye sen e sof, ok? Dayè, otorite ki pale avèk mwen an gentan rele misye, misye di li nan wout, l ap vini. M ap tann misye. Ok? M ap tann misye pou misye ban m tout moun ki te avèk li nan machin nan. E sa m bezwen nan men misye. E sa se m bezwen nan men misye. Pou misye ban m tout moun ki te avèk li nan machin nan. Sa se m bezwen. M pa bezwen anyen nan men misye. Kiyès ki te nan machin nan, ki objektif yo, kisa yo te vin fè nan Nip. Ok? Mèsi, komisè. Mèsi. Ou va ale di bonjou.